Bonjou, bonswa tout zanmi près lakay yo, tou depan de lè ou pral gen chans gade nou, tande nou la. Dènye enfòmasyon ki t ap fè aktyalite pandan jounen an, ebyen, Pierre Kilix Semelus avèk Mèt Caleb Jean Baptiste nan tèt manifestasyon ki soti Kafou Ayewopò k al bout devan ansyen lokal Lakou dè kont ak divès objektif. Ebyen nèg sa yo menm ki fè konnen yo pa nan akò Ariel Henry pandan Matisan bloke. Yo pa nan akò politik pandan moun ap pase mizè. E yo pwofite voye gwo mesaj bay nèg ki te fè malerèz malere konnen yo pa ka nan fèt. Pierre Kilix Semelus aprè l fin fè 2 zan anndan penitansye nasyonal deklare pi rouye pi koupe. Mezanmi près lakay te prezan nan lari a. Nou pral pèmèt ou gade kijan sa te ye, kijan anbyans lan te ye e deklarasyon nèg yo devan anbasad Kanada a, devan ansyen lokal Lakou dèkont lan. Yo konsyan e yo di konsa tou, viza pa paradi pou yo. Se vre ke yo te arete Pierre Kilix Semelus, se vre ke Mathias Pierre yo mete l an egzil, men n ap kontinye goumen pou nou di konsa viza pa paradi pou nou. Nou di konsa ke nou pa menm rekonèt si gen yon akò, Paske toutotan Matisan bloke, pa ka gen akò ansanm avèk mwen, ansanm avèk. Nou wè, nou wè aklè, e nou menm jounalis, nou swete nou konprann sa k ap fèt la. Yon manifestasyon k ap pase, nou wè valè polisye k ap veye yon anbasad. Yon anbasad ki se youn nan pi gwo barikad peyi a. Ou wè valè polisye k ap veye l, pandan ke gen 4 depatman ki bloke. Ki pa ka pase Matisan. Sa vle di, lapolis plis ap veye anbasad, lapolis plis ap veye biznis pou yo rantre ti mwayen, tan yo pwoteje pèp la k pa ka pase Matisan. Se youn nan, se tout rezon sa yo ki fè nou menm, nou nan lari. E si se pou sa, n ap toujou denonse sa, paske jodi a, Prèske 20 a 30 polisye kanpe ap veye yon fucking anbasad. Yon bullshit anbasad. Epi moun, yon bullshit. Viza pa paradi pou nou. Se tout sa yo, nou menm fanm ak Viza pa paradi pou nou. Se sa yo nou bezwen denonse. Paske lè yo voye polisye yo vin la, se DG a k touche lajan an. Lè yo voye polisye yo devan biznis yo, se DG a k touche lajan an. Se komisè yo k manje lajan an. Moun Jakmèl pa ka travèse, moun Jeremi pa ka travèse, moun Leyogàn pa ka travèse, moun Kafou, moun pa ka Okay pa ka travèse. Nou menm n ap denonse tout sa yo. Tande, anbasad Kanada jounen jodi a se yon obstak pou peyi a. Nou raple nou, yo te met manda damne dèyè Pierre Kilix Semelus pou anbasad la. Yo te met manda damne dèyè Kadhafi pou anbasad la. Nou di yo, nou p ap fè lach, nou p ap fè bak, frè polisye m yo. Frè polisye m yo, mwen se avoka SPNH. Mesye sa yo pou yen. Se Elbe k ap fè tyoul anbasad yo. Ok, se Elbe k ap touche kòb sou tèt yo. Yo pa menm gen bon ankadreman. Ou konn sa yo vle vin fè la a? Pou yo tire sou frè nou ak sè nou. N ap di yo n ap kontinye batay. Enperyalis sa yo, anbasad amerikèn, anbasad Kanada, se yo ki obstak ki fè nou pa ka chot kontinye la. N ap kontinye batay. Jisteman, zanmi entènot, manifestasyon an li menm ki rive nan mache Petyonvil la la avèk yon anbyans, yo gen divès lòt sitwayen ki vin ebyen retwouve yo la. Se konsa sa ye, ap avanse pou moun ap pale a la. Sa k esplike prezans ou la? Bon, reprezantan m ta renmen Matisan fon koze wè sa m vle di w la paske peyi sa twò frajil ou konn sa m vle di w la peyi a kraze nan men nou plat. Akoz moun ki pa ka pase Matisan, ki sa l koze ou menm? Ki pwoblèm li ba w? Sa vle di m bezwen al nan peyi m pa ka al nan peyi m. Moun ki bò ye? M se moun Okay wè sa m vle di w la. Depi kilè w pa ka al nan peyi w? Depi kilè m pa ka al nan peyi m depi mwa oktòb. Ou konprann sa m vle di w la m pa ka al nan peyi m. Donk ou menm ou prezan la se pou w mande pou nèg yo fè w poze. Sa vle di m bezwen al nan peyi m, sa vle konprann sa m vle di w la, m ta renmen nèg yo fon koze, pa anyen ankò li. Jisteman la, sa n ap gade a zanmi entènot, y ap monte sou otowout Dèlma a la, se konsa sa ye. E vwala, nou sa se ki prezan manifestasyon an la. E nou wè yo fon ti kanpe. Nou wè yo fon ti kanpe. N N ap di w ke zanmi entènot, se Killick ak divès lòt ankò k ap, ki nan tèt manifestasyon sa. Se yo menm k ap mennen manifestasyon sila. Boustè! Radyo Mega gwo bout tonton radyo a. Donk nou remake gen anpil lidè opozisyon an ki t ap batay kont nèg sa yo, men jounen jodi a ki avè yo. Sa w kapab di de sa ou menm? Nou menm nou batay kont, nou bouke pran gaz depi lapolis nan lari a, pran gaz kawotchou. Pran gaz kawotchou, pran gaz. Epi jodi a la son bann ti vòlè ki pran tèt peyi a. Bala Daniel bon bagay. Michel André Michel nan tèt vòlè a tou. Paske André Michel pa gen dwa dakò avèk premye minis lan. André Michel nan tèt vòlè a tou. Premye vòlè a se André Michel. Ou jije André Michel de vòlè. Wè. Malere malerèz pa nan fèt, sa w kapab di de sa jounen jodi a? Malere malerèz pa nan fèt, pou otan, se yon nèg ki te di, men jodi a n ap mande l èske malerèz ak malerèz nan fèt? Paske jodi a gen bagay y ap dewoule a, gen bagay y ap fèt la, kòman li menm li santi pandan l te jan l te di malere ak malerèz pa nan fèt? Sa kesyon sa ki sèl moun poze sou beton, sou beton an, pandan n ap mande kote rapò sou Petro Caribe a. N ap mande kote arè de bè yo, kote sa gen 2 zan pou lè kote sou rapò sou Petro Caribe, lè sa nou wè se sa pi prezan plis moun ki anndan nan jan jodi a. Nou mande popilasyon yon lòt fwa ankò, akonpanye nou, mache avèk nou, nou vin mande katye popilè yo, nou vin mande akonpanye nou, nou vin mande zòn katye popilè defavorize yo, n ap mande yo, tankou Site Solèy, Lasalin, Dèlma 2, Pòtoprens, Bèlè, tout katye popilè yo, nou mande yo akonpanye, akonpanye nou jodi a. Paske jan sitiyasyon ap dewoule a, jan peyi ap dewoule a, li pa bon pou nou, li pa bon pou yo. Se sa k fè jodi a nou la, nou vin mande ak tout moun, tout moun ki konsyan de eta sitiyasyon ye a, nou vin mande yo pou boule makadam nan, pou vin di leta sa k la, se yon leta kowonpi, se yon leta piyajè, nou ap mande yo yon desizyon prese prese nan tèt peyi a. Mèsi.